Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. N ap gade Jooma ki lakay Chichi, kote Chichi ap rakonte li ke li ansanm avèk JJM. E kote l tou pwofite di l ke JJM ap ba li pwoblèm paske JJM vle pou li kouche avèk li. E ke manzè di li pa nan bagay konsa, li fèk ansanm ak misye. Jooma fè li konprann depi w te gentan asepte rive la avè l fò w te gentan atann ou sa ladan l tou. Nathalie ki kwaze bab pou bab avèk Chichi kote l ap di li ke li se matlòt li paske li pran mari l nan men li. Manzè chache tout fason pou li entimide Chichi pou l fè l konprann ke sa k te rive Chiyou an ka rive l tou, men Chichi ta sanble solid, li di manzè tout sa w ap di yo se tenten w ap pale, si l te pou ou ta make non sou li. Aprè sa k sot pase ansanm ak Nathalie an, Chichi kouri sou tèt l al kot JJM, li di epa ou gen yon fanm ki vin banm presyon lakay la. Jou fanm sa kwaze avèm ankò ebyen map touyew. JJM rele anmwey li di se pa mwen menm kap baw pwoblèm nan se moun kap baw pwoblèm nan pou touye. Manzè di li pa gen bagay sa sim pat avèw pa tap gen tout sa. 1000 goud ap mennenm Okap m pral manjew Okap. Mèt Jimmy an ki finalman mete djab prepre a anba kòd, kote li fini pa anchene satan sa. Èske kounya la Prepre pa gen djab li ankò, èske sa pral rann li fèb pou l pa ka goumen avèk Jimmy? Prepre ki jwenn avèk Spidòm kote li ankouraje li pou l ede li nan misyon manifestasyon an. Men, misye tou pwofite di Spidòm depi w trayi m m ap fè w tounen yon bèf. Li voye Spidòm al pran mwatye nan kòb ke li gen pou manifestasyon an. N ap gade Spidòm k al chache fè kou entèlijan sou Prepre kote li pran lajan e li pa met pye l nan manifestasyon. E premye sa li kouri fè se al jwenn Nathalie pou al esplike l sa, kote Nathalie gentan prè pou l manje kòb la nan men misye. Nou pral gade nan sa k gen pou pase èske Prepre p ap fon jan ak Spidòm. La n ap gade se kandida a ki jwenn ansanm ak Jimmy k ap di Jimmy li sot sove de justesse paske manifestasyon te rèd yo te manke boule machin li. Jimmy di misye pa gen pwoblèm. Kounya lè w ap sòti ou mèt di m tout kote w ap fè m ap gentan netwaye chemen pou ou. E nèg sa yo m ap pran yo youn pa youn. M ap di nou mèsi nou tout ki t ap gade videyo sa. E si nou renmen li pa bliye abòne, pataje epi like videyo a. N ap rewè nan yon lòt videyo.